Nou sonje te gen yon dezyèm petisyon ki te siyen konsènan paspò yo, ok, ki trè enpòtan. E mwen menm se yon bagay vrèman ke m pa ka tann si posib ki pou ta fèt, ok. Paske sa t ap kwape yon pakèt bagay. Li t ap kwape enjistis pa rapò a moun ki te gen paspò, malerezman se pa t ap tout moun. Li t ap kwape, ban m di, enjistis pa rapò a kòb y ap chaje moun pou yo menm renouvle paspò yo. Ok? Donk, oh my God, guys, se tris. Se tris. Petèt nou menm, nou konn reyalite pa nou sèlman, nou konn eksperyans pa nou sèlman, men mwen menm, mwen tande doleyans, mwen tande, m pa konnen, mwen tande anpil moun ki gen pwoblèm. E gen moun ki gen pwoblèm tout bon nan pwogram humanitarian parole sa. Gen moun ki gen pwoblèm tout bon nan pwogram sa. Gen moun ki konn ap pale avè m, m pa menm ka reponn yo. Tèlman istwa pa yo an, ka pa yo a tris. Ok, donk, ou konn ka pa w la, ou konn petèt kèlke ka nan anviwònman pa w la, men nou menm ki ap fè aplikasyon, nou menm ki konekte avèk anpil moun, nou tande doleyans yo. E bagay yo grav, timoun. Bagay yo grav. Gen moun ki mechan a yon nivo vrèman ke petèt menm nou menm imen, nou pa ta panse ke gen moun ki nan nivo sa. Bagay yo grav. Gen moun malgre yo pa konn ni kòman, ni tèt, ni pye yon paspò, kòman pou yo rive, ban m di, anndan oubyen nan yon kote, oubyen yo pa gen okenn akwentans anndan imigrasyon, y ap pran yon montan egzajere nan men yon moun k ap fè sakrifis isit, pandan ke l ap pwomèt li l ap ba l paspò la nan kèlke zè, nan kèlke jou, oubyen an pe de tan. Moun nan pèdi kòb lan, li non sèlman li fè depans lan, li pa jwenn paspò, e li pa konn sa pou l fè. Tout dokiman l nan men moun yo. Nou ka konprann sa? Gen moun, pwogram Biden sa vrèman ranje yo. Se vrèman yon bagay ki transfòme lavi anpil moun e ki kontinye ap transfòme. Men gen yon ti minorite tou ke pwogram lan deranje yo, deranje yo, fè yo pèdi kredibilite yo, fè yo pèdi idantite yo, fè yo bliye si yo se Ayisyen menm jan ansanm avèk nou. Fè yo bliye ke se yon pwogram ki la pou yon ti tan. E lajan se yon bagay, yes, ou kapab fè milyon jodi an, men si w fè l dans de mauvaises conditions, w ap peye l, pitit ou ap peye l, tout jenerasyon w ap peye l. Gen moun ki pran plezi nan sa. Ni Etazini, ni Ayiti. Pa rapò a doleyans, pa rapò a kri ke n ap tande, e de mechanste vrèman ke moun ap fè moun nan pwogram humanitarian parole sa. Sèlman pou kèlke biyè de dola. Ok. Pa rapò a paspò la, te gen yon petisyon ki te siyen. E ankò, selon doktè Gabo, genyen 30 000 moun deja ki siyen l e li ankouraje nou, mwen ankouraje nou tout timoun, kontinye al siyen petisyon sa. Si w poko ajoute siyati w pou kesyon paspò lan, kisa petisyon an ye? Se yon petisyon kote IFSI ap fè yon demand oprè de gouvèneman ayisyen an, biwo premye minis lan an patikilye, kote y ap mande yo pou yo otorize benefisyè ayisyen yo pou yo vwayaje vini Etazini sou pwogram Humanitarian Parole lan avèk paspò ki perime. Dakò? Donk sa pa valid pou moun ki poko gen paspò ditou. Men omwen moun ki gen paspò deja e paspò yo perime, nou, òganizasyon sa ap mete yon ti presyon bò kote gouvèneman ayisyen an pou yo kapab otorize nou vwayaje avèk paspò ki ekspire. Pou sela, gen yon petisyon an liy kote nou kapab ale sou li, nou ajoute siyati nou, e lè sa, plis moun siyen l, se plis n ap genyen oubyen ogmante pousantaj de chans pou yo kapab wè gen plis moun ki enterese, gen plis moun posib ki enterese a sijè a, e sa kapab vin yon sijè nasyonal kote tout moun ap ankouraje oubyen ap fè presyon sou gouvèneman ayisyen an pou yo kapab apwouve demand sa. Ok? E. òganizasyon an, yo soumèt demand lan fòmèlman deja vandredi dènye e yo avèk 30 000 sinyati, men yo ankouraje nou al kontinye e siyen petisyon sa. Yo soumèt aplikasyon an, pa aplikasyon non, demand lan fòmèlman. Donk, pou le moman, y ap tann yon repons de la part de gouvèneman ayisyen an. Ok? Sof ke m konnen si yo pa apwouve l tou, bagay la gen dwa pa dous pou yo wi nan jou k ap vini yo. Ok, donk mwen ankouraje nou e vrèman sa se yon ti update ke mwen te vle ban nou sou sa, paske mwen te pibliye l, mwen te pataje l sou live mwen, e non sèlman m ap ankouraje nou kontinye al siyen l, si nou menm nou poko fè sa, e m ap di nou deja, so far, genyen anviwon 30 000 moun ki siyen l, e demand lan, li fèt deja de fason fòmèl oprè de gouvèneman ayisyen, e pou le moman, n ap tann rezilta, n ap tann yon repons, e n ap tann kisa gouvèneman ayisyen an, e an patikilye oubyen pli presizeman biwo premye minis lan. Ok? Donk, an nou priye, an nou priye, menm si se pa ou menm ki gen yon paspò perime, men omwen sa ta diminye nan nonb de moun chak jou k ap fè pelerinaj devan imigrasyon. Ok? An Ayiti alò. Ok. Gen yon ti pwoblèm, gen yon ti pwoblèm ke nou remake, ok, nan nivo CBP One. Gen kèlke semèn ke nou pa t jwenn pwoblèm sa, men semèn sa, vrèman, li rekòmanse. M pa konnen si se paske gen anpil moun ki apwouve nan jou sa yo la, jan m te di l nan kòmansman live la, m pa konnen si se pa rapò a moun k ap itilize aplikasyon an, men gen, nou kòmanse tande kèlke plenyen, e menm kote, e bò kote benefisyè pa nou, yo genyen ti difikilte avèk CBP One nan. Donk se yon pwen tou ke Doktè Gabo te mansyone, kote yo te di genyen anpil efò k ap fèt bò kote 90 jou? Non, poko gen 90 jou. Gen anpil efò k ap fèt bò kote CBP One, paske selon yo menm, se premyè fwa ke yo genyen nonm, alò, tout moun sa yo k ap itilize aplikasyon an menm tan. Donk, yo pa t janm genyen demand sa yo oubyen itilizatè sa yo an menm tan sou aplikasyon an, e se youn nan rezon ki koz ke n ap jwenn oubyen n ap rankontre difikilte sa yo. Bò kote pa yo, y ap travay anpil pou yo kapab upgrade oubyen fè yon mizajou nan sistèm nan, e yo mande nou pou nou pran ti pasyans, moun ki gen pwoblèm yo, nou kapab eseye, eseye, eseye jiskaske nou pase pou le moman, men bò kote pa yo, y ap fè efò pou yo kapab mete sistèm sa, lojisyèl sa ajou, e pou nou kapab arive itilize aplikasyon sa san pwoblèm, san tèt chaje, san tèt fè mal, jan ke l te ye kèlke semèn de sela. Wi, avan mwa de mas lan, CBP One te mache pafètman byen.